eh, eh. Jahe. Nou prezan nan lokalite e kote e Nègès Da e li desede, kote li pèdi lavi l la. Nou konnen yè dimanch lan, e tout rezo sosyal yo te anflame lè yo resevwa nouvèl ke Nègès Da li pèdi lavi l a laj de 8 an, kote 29 janvye la pral fè l 9 an. Jodi lendi 24 jiyè, padon, 24 janvye a, nou prezan e nan Aken pou nou fè w viv sitiyasyon kote fanmi Nègès Da e ap ban nou plis detay, plis esplikasyon sou lanmò nègès lan, kote yo esplike, yo di se pa fyèv ki touye e fiyèt la, se jis e se dyab, se zèk a dyab ke yo bay fiyèt la. Yo akize klèman e Toya ki ta e touye pitit la. Sa se papa timoun nan gad la, papa timoun nan e ki mouri an, ki devan pòt, se anndan. E nègès. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm, mwen pran Toria, mwen pati avè l. Lè m jwenn li nan sitiyasyon kote l t ap malad, mwen di Toria, n ap pati pou pitit la. Toya reponn, li di m, kisa m jwenn? Mwen di Toya, inesplikab, paske mwen menm, mwen deside pati a ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toya, mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan, kote m mennen Toya, se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive, mwen pral Ladimizèn, pou m arive jis ale jis nan kafou pou antre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou li. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toria 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan Konvre. Yo vann li nan Konvre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divinò a la, Toria la. Toria di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. Mank mwayen, m pa genyen. Avèk, si m jwenn, e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w? Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo ankò. Bon lè nou rive lopital la pou bay pou ba timoun nan pou ba timoun nan sewòm nou pran plis ke 45 minit wi pou nou doktè pou nou doktè nou pa ka pran plis ke 40 minit pou ba yon timoun yon sewòm mezanmi. Pou nou met pou nou pike timoun nan bagay nan. Ou pa jwenn sa. Pwoblèm peyi sa, men se pwoblèm peyi. Non, Ayiti, peyi Ayiti grav anpil. Gen anpil bagay pou nou fè, men petèt ke medya yo, kòman medya yo, gen anpil bagay ki ka fèt si nou, si yo itilize nou bon esyan. Se pa jan tout itilize, yon pakèt bagay ki ka fèt depi jan de Morvan, jan Kò a pa bon? Men fò gen dokiman, fò jwenn dokiman, denonse nèg sa yo. Fè nèg sa yo rantre tèt yo al Mawòk pou fò l bay vag. Bon se la lontan fò bay jèn yo mache. Lontan? Koripsyon nèg yo ap fè. Si li te gon bagay li t ap regle, ok. Aprè m fin fè, lè w rive w ap wè de ti mesye la ka la. Aprè m fin fè maladi. Yo nan t al lekòl. Ou konprann lanmò sa non? Bon, alò, se yon bagay nou p ap janm ka fin konprann. Konprann? Pa gen moun k ap janm ka fin konprann lanmò. Paske, pitit la, mwen menm m pa t konnen l te malad lontan, ou konprann. Moman m tande yo di l malad la, e menm moman tou li desede. Alò, m pa gen twòp enfòmasyon de sa, ou konprann. Wè, m pa gen twòp enfòmasyon. Babecho, nou pral nan stasyon Vyebou. Matilo, Matilo, n ap jwenn nèg yo Vyebou, pa gen la menm, pa ou konprann. Babecho ke Vyebou nou pral a nèg yo wi. Pase l ap difisil pou yo jwenn machin la. An nèg kon pap padap. Bon. Li tou mete, li vire pou misye vire telefòn nan. Ou pa konn bagay sa menm. M gen youn konsa men, pa m nan konsa li ye, men pa m nan menm jan a misye a. Responsabilite la mwen tap kouri. A misye a mwen tap kraze kò. Eh. Wi, tout sa mwen, mwen konn Fè make zòn nan.